Nou wè sa? Sa se baz de done ekip Wanament lan. Kantite gòl ak pas ke chak jwè fè nan chanpyona D1 espesyal la. Nou pral mande m poukisa m ap montre l? Paske m vle klè avèk fanatik yo. Depi kèk tan, m ap resevwa anpil mesaj, anpil vye kòmantè. Aprè m te fin fè yon videyo kote m te montre meyè jwè yo pou chanpyona a, e fanatik yo pa t kontan dèske pa t gen non okenn jwè Wanament site. Nan videyo sa m vle klarifye tout bagay, donk m swete nou rete jiska lafen pou n pa rate ankenn detay. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout rezo sosyo yo, sa trè enpòtan pou nou. Depi sou non platfòm nou an, n ap wè ke nou pale de statistik, li rele Haiti Football Stats, donk tout sa n ap fè yo se pa rapò avèk chif ke nou genyen nan men nou. Chanpyona nasyonal la t ap rebalanse ane sa, e nou te pran desizyon pou n kouvri evenman sa, pou n antre tout done, pa rate yon match, e aprè konpetisyon an, nou te deside fè yon videyo kote n ap nome meyè jwè ki te genyen nan chanpyona nasyonal la selon statistik yo. Men aprè piblikasyon videyo sa, fanatik Wanament pa t kontan, yo te ekri nou, mete kòmantè kote y ap di nou kòman fè yon ekip fè final e l pa gon grenn jwè nan lis meyè jwè yo. Fòk nou konnen nan 11 match Wanament jwe nan konpetisyon sa, li make 11 gòl, don youn se otogòl, Fica te bay tèt li, epi Wanament konte 8 bitè diferan. Meyè bitè Wanament se Jovenel Stanley Junior, li make 3 gòl nan 4 match, epi meyè pasè la se Timothée Fesnel ki se yon lateral dwat ki delivre 2 pas desizif. Roubens Philogène fè pati de jwè ki te pi desizif yo nan Wanament, li make yon gòl e delivre yon pas desizif. Watson Jean Breville nan lis sa tou avèk yon gòl e yon pas desizif. Yon bon statistik pou yon defansè santral. Lè nou pran statistik sa yo, nou konpare yo ansanm avèk lòt ekip tankou America, Real du Cap, n ap wè gen anpil diferans. Pa egzanp, Rafa Interville make 4 gòl e delivre yon pas desizif. Clergé Ernst li menm make 6 gòl e delivre 3 pas desizif. Donk nou konprann kounye a, lè n ap site top jwè statistikman ki te meyè jwè chanpyona nasyonal la, nou p ap jwenn okenn jwè Wanament figire ladan. Malgre sa, mwen anvi felisite ekip Wanament lan pou bèl travay sa yo arive reyalize a, rive atenn final chanpyona D1 espesyal la, kalifye pou Concacaf Cup. Antouka, bravo ti mesye. Nou gen yon pwojè kreye yon sitwèb pou n rann statistik sa yo disponib avèk fanatik foutbòl ayisyen yo, men pou sa n ap bezwen patisipasyon w. Like videyo a, comment, pataje, yon fason pou n kapab atenn plis moun e fè yon maksimòm de views, se konsa n ap kapab ede nou a pwojè sa. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de videyo sa, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.